Mwen pèdi nwit, men. Kote w te ye cheri ou pèdi nwit? Ah, twòp kesyon, men. Nou pral nan bagay anndan, mwen al dèyè, si w pa kapab bay sa bak, tande, men. Ou jwe yon sèl levanjil, men. Oh, bon, gen lòt fanm, depi w wè m pran ti m pral dèyè l ba ou, m ap pran tout bagay nan lari a, wi, piti. Sa w ap di m la, e pa sèl levanjil ou ye, kwè tout bagay kwè nan Bondye, an, men nan sa m rete a, nan sa m kwè a, ladan m rete, men. Ah, pastè a te pale, m gen pou m. Ale tande, men. Se pa nan mete zòrèy mwen san rete. Mèt kenbe godo la, m pa bezwen gode non. Ou pa eklere. Sa e gode l rele? E ou pran se sa. E mèsi mwen nan bliye m poze m la. Telefòn sou menm nan, pran telefòn nan pou mwen. Shit man. Afè li rele pirat wi man. Bezwen misye anpil wi. Mèsi zanmi. E pou fawouch nou ye la jodi a. M pa nan bagay koze mwen menm. Èske gade, gade, yon ti koswa tankou m, ti moun byen fèt monchè. Ou pa ka koze avè m tou mwen? E sèl nou gen bouch pou nou koze, pa ka koze avè nou tou. Epi dayè tout moun konnen bagay m pap byen vire nan vil la, bagay m tou gen moun lòt bò k ap fè ti fè mwen bagay fanm pa ka koze avè m, e mwen bouyon mwen bagay. Yo, nan fè stil sou e ba nou. Sheda, oh. Oh, kòman m ap rele w? Oh. Ay, ay, yo pa ka rele w? Tèlman enpòtan konsa? Konnen, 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 n ap rele. Konnen depi nou wè yon moun ap pase, nou pa vle yon moun pase nan sa. Sa di pou ti bagay ki chire sou nou, pase nan la ap pale. Tande, ti bagay chire. Kòm ou pa eklere, ou pa konn sa w ap di a. Ou pa alamòd, alamòd. Alamòd, gade w alamòd. Gade w fi, e ou menm, ou menm, ou menm, tèt li. Ou t ap gwo tou ba. Nan tèt ou, ou se ba ou ba bagay nan lanmè. Kòman yo rele sa? Ti angi, se konsi yo rele ti angi. Ou konn ti angi, ou konn ti angi. Eh, ou pa mèt di moun pa kenbe ti angi non. Moun ki pral kenbe w pa sou sanble yon ti angi. Eh, ou pa wè, ou pa sa. Ti Mao, ou se ravèt ou pa. What's going on, people? It's your girl Barbara, bringing you down listening to T. Alo? Eskize m, moun te sa m te poze sa. Yo, my nigga. Sa k gen menm mafya? Yo, pou m di w pawòl zo. Ou sonje randevou sa n te pran semèn pase a yè? Egzak. San sezi baz. Baz. Yo, m pral fè yon deplase la a. Ou pral deplase konsa? Oh, oh, fèt rive la pral deplase. Pral jwenn fanm yo nan lari a. Bon, patnè ki moun nan di m fanm menm. Oh, a tout bagay la li pran yon gason ki nan di li. Li pa ka fè fanm rele w tou? Oh, sa w ap di m la menm? Se pou m apèl nan demen. Si w ap prè, si w ap prè tou, mwen pran ti tou nan demen. Ban, kòman fè m ta al pran mafya sa mwen menm? Tande, sa k genyen menm? Fò ka poze w. Dayè, bagay la di kwè nan Bondye. Pou kwè nan Bondye, gade m ap fè ka chanje, tande. Mwen fè move chwa. Move chwa. Kòman mesye? Te gade yon chat nan pye w tankou yon esklav. Yo twò pran pòz yo kòmsi yo te panse bagay yo renmen. Yo pran pòz yo ki bèl nan zòn nan, wè ki bèl zo. Sa yo la. Donk kounya la, apati de jodi, mwen m pa nan koz a fanm ankò. Fanm ki pou koze avè m. E sèl nou ki pou koze avè m, se pa ka koze avè m. On timoun Bondye byen fèt tankou m, monchè. Depi m gen moun lòt bò bagay k ap ban m ti tòk bagay k ap tou met lajan nan pòch mwen, m renmen fanm ki pou koze avè m. Depi de bagay sa yo k sot pase la, ti kat magazin li pou l ba yo zo rat de lane. Kote yo mete kilòt la? M al kot Nicole, m fè yon kilòt pou li. Men la Nicole di. Konnen m ap mande yon kilòt depi maten m pa ka jwenn kilòt mwen. Monchè, talè a la, m sot rele misye, epi misye di m men l ap soti lakay li a, l ap vin kote m la. Sa m di. Sa w fè la? Fò w rele l kounye a pou mwen, paske m bezwen l. Bon, de tout fason, mwen, m ap gade m wè si m ap eseye jwenn li la ankò. Depi kèl m ap mande w, e madanm ou bay pran telefòn nan, e pa vre? Sa w fè m la cheri, men pa fòt mwen menm, sa w fè m la menm twòp. M mèt konnen si koute la menm. E pòtab li rele, pòtab. Pa fache, m ba l. Pase la menm. Misye tou se zanmi m. Li pa ka jere pou mwen. Ou pa fè l pou misye non, w ap fè l pou mwen. Li pa ke w avè m. Pou respè pa m, fò m chache w alèz avèk pirat. M gentan mete l alèz deja, m gentan mete l alèz deja menm. M di li pa fòt mwen menm. Depi maten manzè leve sou stil li leve lòt bò a menm. M pa ka rele w pou madanm ou pran telefòn nan. Ou pa konnen m t ap rele w? M pa t konn sa cheri. Ou pa t konnen pou m rele w? Hello, comment ça va? Yo frè! M ap fè ti sòti. M ap fè ti sòti. Pase. Pase. Ah, monchè, mwen renmen sa. Fè pi, fè pi. Bèl bout papa.